Hey guys, sa k ap fèt, sa k pase? Kenbe peko. Ou sou chèn Pico Guitar de A a Z. Sa vle di w ap aprann, w ap pèfeksyone. Jodi a pou mwen reponn avèk kesyon etidyan m yo, etidyan ke mwen renmen anpil yo. Anpil nan yo te mande mwen kòman pou yo jwe selèk, pou yo jwe konpa manba, konpa stil koupe klouwe a. Hein? Le roi koupe klouwe. M ap montre nou yon sèl akonpayman avèk yon ti varyant. Epi nou menm, n al fè may nou travay, n al fè dwèt nou travay pou nou kreye de lòt tou. Sèl fason ou ka ankouraje nou e ke ou ka toujou resevwa videyo nou chak fwa nou poste, se, m ap ba w ti tan pou fè l. Si w pa t ko fè l, m ap ba w ti tan pou fè l. Ok? Yes. Nou pati. Jan m di nou an, nou prale ap pran akò la majè, mi majè. Ok? N ap fè 4 tan sou chak akò. Byen si ke nou ka toujou fè la, re, mi, re, la. E n ap wè tou le de fasèt sa yo nan akonpayman m pral fè a. M kòmanse an la. Nou konn akò sa. La. M kòmanse sou katriyèm kòd. M jwe nòt dakò yo. La, do dyèz, mi. Wè? M fè yon bagay konsa. Dwèt sa a ki te sou kòd re a nan setyèm kaz, mwen monte l sou kòd la toujou nan setyèm kaz, lè sa m vin fè nòt mi. Epi m fè yon slide de mi a fa dyèz. Wè? Pandan m fè slide la, dwèt sa li menm, premye dwèt la mwen gentan ranplase l sou nòt mi an. Ok? Mwen soti de setyèm a nevyèm kaz, m slide, m glise dwèt mwen, epi dwèt sa gentan la pou ranplase l pou jwe l. Wè? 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 Ann swiv pou n wè. Wè? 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 Kounye a la m vini nan mi. M fè mi 7. Mi 7, se mi majè, ki se mi, sòl dyèz, si, ou ajoute re ladan l. Ok? Talè a lè m te nan la. Lè m te nan la, la, do dyèz, mi, m te kòmanse slide la nan mi, m glise l sou fa dyèz. Lè m ap fè mi 7 la, m ka toujou kòmanse l nan mi, m glise l sou fa dyèz toujou. M ka toujou fè l, men mwen menm, m chwazi kòmanse l nan nòt ki nan mitan an. An palan de fa, ki vin fè yon sòt de disonans ki trè konsonant nan jan m fè l la. Wè? Lòt la te fè. Li menm li fè. Wè? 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 Tchake. Mi. Mi 7. Katriyèm kòd, epi grap nòt la. Sa se premye pati nan akonpayman an. Ti varyant ke m t ap pale an, se, e nou sonje kou mwen te fè ki gen rapò ansanm avèk kòd vid yo. Lè mwen fin fè, Olye mwen fè l ankò, epi m fè on pattern sou menm akò a. Ou wè? Nòt a vid, kòd a vid, mi, hammer one, hammer one toujou. Ok? Ou wè? Mi, m fè, talè m te fè mi 7 lan la, kounye a m fè mi, toujou mi majè, m fè l nan pozisyon sa. M te montre nou tout pozisyon sa yo nèt deja. Ok? Epi m tchake, epi m fè re, mi, wè? Mi, re, mi, re, mi, re, mi. Sa se nan nòt lè m ap di re, mi. Re, mi, re, mi, wè? M te ka fè sa sèlman tou. Mwen fè la, akò la majè, m fè nòt re, mi, re, mi. M fè akò mi majè, m fè nòt re, mi, re, mi. Yon bagay konsa. Sa se akò re, mi, re, mi, mi, re, mi. Akò la, re, mi, akò mi, re, mi, re, mi, akò la, re, mi, re, mi, akò mi, re, mi, re, mi, wè. Wè. Aprè premye sa, m fè l de fwa konsa. Aprè premye fwa, e lè sa m ka antre ti pattern nan pou m tonbe nan mi, wè. Wè. Ok? Men ou ka melanje l jan w vle. Se sa k fè ou te wè m t ap fè. Konesans m te gentan gen anvan, m melanje l ansanm avè l. Konprann? Sa yo se feeling yo ye. Konprann? Pandan w ap jwe, ou te gen dwa pa t menm gen plan pou fè l, epi chantè a fè yon bagay, ban dèyè a fè yon bagay, epi li vini otomatikman, wè. M pral mete mizik lan pou nou ka tande, pou nou wè. Ok. M pral eseye wè si m ka jwenn yon lòt mizik koupe kloure ankò. Gen de lòt fòm akonpayman wi. Men sa a, m panse ke m ka kòmanse ansanm avè l e aplike l sou tout fòm mizik ki nan stil sa a. E w ap wè l ap chita. Ki mizik m ta chwazi la? La sa se Madan Marcel, nou prale pou n wè. Menm akonpayman. Wè. Wè li. Tout etidyan ki t ap poze m kesyon kòman pou nou jwe selèk, kòman pou nou jwe konpa manba stil le roi koupe kloure an. E m swete ke videyo sa a li te itil nou. E na enjoy nou, na aplike li sou nenpòt ki mizik koupe kloure ke nou jwenn ki an tonalite majè, ki respekte pwogresyon sa, epi n ap ka enjoy li, n ap ka wè ke vrèman n ap jwe konpa manba, ok, yon stil ke anpil ayisyen renmen anpil, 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 anpil. Kite yon kòmantè, yon sijesyon, yon kritik, nenpòt sa li ye a, e yon videyo ke nou ta renmen mwen reyalize pou nou, paske nou konnen se pou nou m ap travay, epi n ap jwenn li kanmenm nan youn nan videyo k ap vini yo. Ok, nou konnen m renmen nou anpil, ale pran prekosyon. Ayy! Pi, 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 pi.